Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè w va gade videyo sa. Se toujou yon plezi pou Ti Koze sou sante gwosès antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Jodi an m vin pale de anemi pandan gwosès lan. Se yon videyo ki vrèman enpòtan, m espere ke nou menm fanm ansent n ap pran le tan pou nou gade li. Pandan gwosès lan, fanm ansent lan gen yon gran risk pou li anemi. Men pi presizeman anemi a mank de fè. Pran ti chèz ba w, Ti Koze sou sante gwosès rantre lakay ou. Yon fanm ansent anemi se lè ke to emoglobin li bese nan san l, sa vle di lè l enferyè avèk 12. Ki wòl emoglobin nan menm? Li pèmèt oksijèn ale jwenn ògàn fanm ansent lan e ale jwenn fetis lan via echanj plasentè a. E li pote manje pou bon kwasans ak dewoulman bebe a. Sa k pase menm lè fanm ansent lan anemi? Bebe ke l ap pote an kapab fèt avèk yon malfòmasyon e timoun nan kapab fèt avan lè e timoun nan kapab gen yon ti pwa lè l fin fèt e menm anemi tou. E fanm ansent sa ap gen anpil difikilte nan akouchman li. Se pou rezon sa medam li vrèman enpòtan pou nou pran prenatal yo. Medsen an pa ba ou pou fè w gwosi pou al fè sezaryèn, kòm anpil nan nou kwè sa, men pou bon dewoulman ak kwasans bebe ke w ap pote an. Pandan gwosès lan, fanm nan nesesite fè anpil, anpil. Lè fanm nan gen anemi pandan gwosès lan, li souvan pa ka detèmine se anemi l genyen akoz de sin senpatik, sitou nan premye trimès lan. Paske fanm nan wè ke li genyen noze, li genyen vomisman, li gen fatig, se prèske menm bagay la. Se pou rezon sa a li vrèman enpòtan pou ke fanm ansent yo toujou swiv medsen. Lè medsen an ba w randevou, ou sipoze al jwenn li, paske emogram nan vrèman enpòtan chak mwa pou ap kontwole konbyen to emoglobin fanm nan genyen pandan gwosès la. Men sa ki kapab fè fanm nan pi a risk pou l anemi pandan gwosès lan. Si fanm nan ap pote 2 timoun, si fanm nan neglije prenatal yo, si fanm nan pa byen manje pandan gwosès lan e si fanm nan pa repoze ase. Medam, repo a vrèman, vrèman enpòtan pou bon dewoulman ak kwasans bebe w ap pote an. Anemi pandan gwosès lan ka fè fanm nan pa gen somèy, li ka fè kè fanm nan ap bat fò, li ka fè fanm nan wè twoub. Poutèt rezon sa medam, li vrèman enpòtan pou ke nou konble karans nou an fè pandan gwosès la. Apre prenatal yo, nou kapab pran bagay natirèl kòm bon ji kawòt, nou ka manje legim yo anpil ki vrèman bon pou ba w fè pandan gwosès la. Se videyo sa m te pote pou nou jodi an. A la pwochèn pou yon pi bèl grenn videyo. Pa bliye like, pataje e sitou abòne.